al dòmi. Lè l te dòmi, lè l te vin repran, konbyen tan l te fè deyò? Èske se 2 zèdtan li te pran oubyen èske se 3 zèdtan oubyen èske se 1 èdtan edmi li te pran? Te gen anpil difikilte nan konkou a. Gen bagay ki koulis ke nou pa t konnen. Mwen menm tou m p ap ka di nou kounye a. M ap tann kòman sa ye paske te sur le plan de la santé te gen anpil, Lynn te gen ti sousi tou li t ap jere. E te gen yon dènye moman, mwen te oblije pral rele ponpye. Yo di m, atansyon, si w rele ponpye, yo ka pran Lynn yo pati lopital avè l. E si yo pati lopital avèk li? An Frans, lè yo di w ponpye an, se kòmsi se anbilans ki pou pran, sa yo rele yo anbilans oubyen SAMU, ki pou pran moun nan, ki pou pati avè l lopital. Lè yo wè, si yo wè eta sante moun nan pa bon, yo p ap kite l pou yo konnen se yon konkou, paske m te di yo fò yo te fè sa depi avan pou yo te fè yon medsen tretan ki pou te konsilte Lynn dabò. Se sèl Max, si l te di yon bagay ki te respekte nan konkou a. Pèsòn moun ki te nan antouraj Lynn pa t respekte anyen. E youn nan sa ki terib Lynn di nan diskou a, mwen renmen Lynn bokou. Lynn saj, se vre. Men, menm kan se fòse Max te fòse l di mo a, paske fòk nou wè lè Lynn ap pale a, Lynn ap gade agoch, Lynn ap gade adwat. Te gen plizyè moun ki kote Lynn nan. Nou pa t ka wè moun yo, moun yo nan kamera a. Nou pa t ka wè moun yo nan kamera a, e Lynn sèlman nou te wè. E n ap wè kote yo koupe, gen pawòl ki di yo koupe ladan l, yo rekole l ankò nan videyo a. Paske se yon videyo ki fèt, se pa yon bagay ki annik fèt, ki lage dirèkteman sou rezo a. E videyo a fèt, li kalkile avan yo lage l. E m panse se yon videyo ki lage avèk anpil presyon. Vrèman, daprè sa Stéphanie te di nan live la. Men m ap di nou yon bagay senp. Lynn di konsa, nou pa sonje yon videyo yon koken di di. Li di konsa, kote chèf ki Lafrans yo? Yo youn pa vin ede Lynn. Men si w gen yon chèf ki ansanm avè w anndan kwizin nan, k ap di w fè si, k ap di w fè sa, lè manke yon bagay se li k pral kouri pral pran machin. Si l pa jwenn machin l ap pran Uber oubyen Hitch oubyen Bolt pou l al chèche l nan kote pou l al chèche l la. Se li menm ki pou fè l. Fòk nou ta di Uncle Kendy, e pa tout chèf yo k vini non men nou gen youn avè nou nan kwizin nan la. Se chèf Louna Savè Solèy 280 degre. Èske n tande byen sa m di a? Jodi an la, lè Lynn kanpe li di ke e kwizin, moun ki te nan kwizin yo avè l la koute l enòmeman dajan, m panse se vrèman malere, se vrèman di pou Lynn pou l repete sa paske moun ki te nan kwizin yo, gon sèl moun ki te vini paske moun nan kite mari l, pitit li lakay li, men anvan l te vini nou te di Lynn, moun sa ap vini, li p ap vini benevòlman non, w ap ba l sa w genyen apre konkou a fini. Epi lè konkou a te fini, li te rele chèf Louna, chèf Louna te di, wa rele Lynn, epi l a diskite ansanm avèk ou. Èske n konprann byen? Yes. Men, chèf Louna ki te, nou te wè, dam nou te wè klè de po ki t ap danse avèk Lynn nan. Epi, ti eleman nou te wè gen stil masisi a. Tande byen wi, paske nou te wè kote Oncle Kendy te fè yon koupaj sou li, li te di gon zen nan kwizin nan la. Sa vle di pou te mete animasyon sou ti eleman sa, ki rele Jeff. Moun sa yo, yo te vini gratwitman, gratis ti cheri pou Lynn, pou te ede Lynn. Moun yo, yo envesti kòb yo. Gen de fwa, Jeff la pral lakay li, menm Uber, Max pa vle pran pou li. Tèlman Max la di, tèlman Max la pa konprann sa Lynn ap fè a, tèlman Max pa t konprann Lynn se pa Lynn Max li te ye, se Lynn nasyonal, se Lynn peyi Dayiti li te ye. M ap di nou tèl, sa te fè nou pi mal nan diskou a toujou. Menm kan pandan l pa t site non Uncle Kendy a. Lynn di moun ki te nan kwizin yo koute l enòmeman dajan. Sa se un mensonge. Lynn gon sèl moun li ofri oubyen l bay 500 ewo. Paske moun nan te fè plizyè jou, plizyè nwit ap travay avèk Lynn. Moun nan pa, li pa chèf Louna, li pa Jeff, li pa Guerdy ki te nan kwizin nan a Lynn, avèk manman Lynn te nan kwizin nan avèk Lynn osi. M panse ke sa k rive Lynn jounen jodi a, se yon egzanp ki trase pou tout Ayisyen. Pèp ayisyen se yon pèp ki frajil. E yon moun k ap pran mikwo, yon moun k ap pale nan mikwo, paske mwen menm, etan done ke se jounalis ke mwen ye, m konnen mikwo a li file de kote. Talè, fon ti tann mwen. Telespiral. Telespiral. Ou konnen m pa konplimante w aswè a ditou, ou trè mechan, hein. Paske ou menm ki yon bon enfòmatè konsa, w ap kontakte m an prive. Demen si Dye ve pou m mete w sou paj mwen an, pou w ban m yon entèvyou eskklizif. Bon, aswè a la w gaspiye ti tan m la mwen. Ki koze sa, hein? Ou gen rezon, manman lavi, paske m pa twò prezan sou TikTok la. Se pandan bagay la ap pase kounye an la, 18 me m ap prepare, m pa prèske rete sou rezo sosyo pou laverite. Men son mechanste. Ou mèt kontinye cheri, m ap padone w pou aswè a sèlman. Kontinye. Mwen aksepte m mechan paske premyè entèvyou mwen di nou, mwen fè li fè, se nan radyo Fanfan Mizik lan. Nou mèt al tape radyo Fanfan Mizik lan sou rezo a. E sa te fè m mal lè m wè gon dam ki rele Vancia ki te vini te pote yon bouke flè bay Lin. Men se petèt se zanmi Max ke l ye. E m te di yo olye y ap pale, e tout moun k ap pale, sa Lin fèt pa bon, sa Max fèt pa bon, olye y ap joure yo, rele Max a 2, rele Lin a 2, dyaloge avèk yo, pou yo korije ti sousi k genyen, ti erè k genyen an, pou Lin antre videyo a rapid, pou l sòti yon lòt videyo, pou l mande eskiz avèk pèp la, epi tou pou l pwofite di pèp la, se te yon movèz kominikasyon ki te pase antre nou, paske mwen menm, mwen te kòmanse skotche liy, men alafen, dam mwen di nou ki te jwenn sal la pou Lin nan, ki te al negosye sal la, Max te mete dam sa deyò, jedi swa. Mwen wè, e lendi 7, madi 8, mèkredi 9, jedi 10 lan, li te mete dam nan deyò. Mwen menm ki te vin a dam nan nan ekip mwen, mwen di, mwen rele Max, mwen rele manman Max, mwen, manman Lin, mwen rele dam nan Louna ki te antre m nan ekip lan, mwen rele Guerdy ki fè pati Hibiscus ki te ansanm avèk mwen, paske m fè pati Hibiscus tou, sa fè nou 5. Donk, mwen rele Max, mwen di Max, gen yon bagay ki rive anndan ki pa fè m plezi. Kisa l ye? E mesye Dorisca, mwen di Max, granmoun avèk kann nan, pito m te vini ou te mete m deyò, men ou pa t met granmoun sa deyò anndan sal la. M ka konprann lè sal la gen anpil moun, ou pa ka kenbe anpil moun, paske ou konnen kamera yo gen dwa chofe, paske sal la e de sal li ye. yon sal kote reji a te ye, te gen kamera, yon sal kote yo ranje yon li sou yon kanape, si lè Lin pran poz pou yo depoze Lin sou li pou Lin fè yon ti dòmi. Epi pandan Lin pran poz la pou y ap fè masaj nan pye l, pou y ap pase ti vinèg, tout bagay nan pye Lin. Paske nou konnen kanpe sou pye a, li pa fasil. Epi Max di m konsa, Dorisca, gen desizyon pou pran. Yo trè difisil pou yo pran. Men gon lè k rive fò w pran desizyon an. M di, an, desizyon pran mete moun ki te vin la avèk Lin plas sa a ki lwe a, se nou t lwe l, epi ou vini pou mete l, ou mete l deyò. M di, si se pa sa, m ap an, si se konsa w fè l, m ap antre anndan jiskaske konkou a fini, pou m ka pa pètibe konkou a, paske m renmen Lin. Se te dènye mo m te gen a Max. Lè konsil la rele m, li di m l ap vini. Mwen rele Max, mwen di Max, men konsil la ap vini, l ap vini ak yon delegasyon pou l pase wè Lin. Paske lè w ekri yon konsila, li p ap annik ba w repons lejou menm ke w ekri l la. L ap ba w repons aprè. Èske n konprann byen sa m ap di nou an? L ap ba w repons aprè. Lè m rele konsil lan, ok, lè m rele konsil lan, e pa mwen non ki rele konsil la, konsil la rele m. Men sa konsil la di m. Tande pou n tande, mezanmi. Tande epi n ap tande repons mwen te bay konsil la. Lè Lin te ekri konsil la. Tande pou nou tande sa. Ebyen, dam sa se timoun pa m li ye. Se yon ti dam ki vrèman yon amou pou lakwizin, pou gastronomi ayisyèn. Epi manmzèl diplome deja. Epi la l pral patisipe nan pi gwo konkou ki genyen an Frans. E m te vle ke w mete anpil aksan sou sa. Se trè enpòtan. Ou gen dwa pa ka fè gwo, men rele l ou fè yon ti chita avèk li, ou ka ba l ti sipò ou kapab ba li, men l ap enpòtan pou ou. Tande byen wi mezanmi. Yeah. Egzakteman, egzakteman. Paske se li trè enpòtan, le poukwa paske se yon konkou Guinness òganize e li pral menm kwizin pou l lwe, M kwè ke se kwizin pwofesyonèl pou l lwe, li pa ka al fè sa l pral fè a nan nenpòt kwizin. Epi fò l gen yon kameramann ki la avè l k ap pase 10 jou, 11 jou ap filme nòmalman. Se yon gwo konkou e anpil moun Etazini enterese avèk li. Nou menm nou pa ka genyen l la nan kominote a pou nou pa voye l moute. Pèsonèl, sa l te di m aprè a, m pa bezwen fè nou tande l. M jis fè nou tande ti pati lin nan. E m panse ke gen anpil. Lè m di nou se nan manman lavi cho pou nou wè koze a, n ap konn moun. Pale ti cheri, pale mon enfant. Mwen wè se premye, pou laverite, apre lin 26 a m te moute maten an, m te di yo pa twò joure lin paske sa k ap pase lin nan, e fòk nou ta nan plas lin pou nou ta konprann li. Max. Lion se Max. Max c'est un loser, se yon milou, se yon chilou ke l ye, e se yon pwofitè, mwen pa konn Max. Menm kan ou te gen yon fi ke ou renmen, men ou pa ka fini yon karyè ki fèk kòmanse. Sa pa lanmou. Max, e Max jèn, ti dam nan jèn, e gon moun ki te moute talè a, mwen menm mwen te di Max sa, m di Max, paske m di l sa klè, m di Max m pa renmen stil ou, m pa renmen konpòteman w, paske gon, ou wè sa awogans pa ka ba ou l, lasajès ka ba ou l. M twouve w ke w pa saj ditou lè w ap pale. M ta renmen pandan konkou a, mete plis sajès, sitou gen yon pakèt moun lè yo vini, paske lè moun nan konnen m anndan ansanm avèk li, lè moun nan vini l ap mande pou Doriska, l ap di m, e gen moun ki vini k ap mande pou l antre anndan, e se pa tout moun w ap ka kite antre anndan, men gen de pèsonalite piblik, gen de jounalis, gen de.